Nou pa kapab plante ipokrizi. Sa ki ipokrizi? Ipokrizi se pa lòske w pa di moun pawòl ou. An nou klè. Gen moun ki panse si m vini m pa rakonte w afè m, sa vle di m pa zanmi w. Dayè, Labib pa mande nou pou nou ap rakonte moun afè nou nenpòt ki jan. Se pa sa ki ipokrizi. Mwen gen dwa gen yon bagay k ap travèse m pa anvi di ou li. M vle kenbe l avèk Bondye. Paske petèt si mwen di ou li, fason konsèy ke w k ap ban m nan se pa sa ke mwen bezwen. Gen moun ki bezwen rete tann konsèy nan men Bondye. Gen moun nan gen dwa de preferans se yon moun ki pwòch a li, li bezwen konsèy nan men l paske l gen eksperyans avè li. Se pa sa ki ipokrizi. Ipokrizi se lòske yon moun ap viv avèk ou, li fè w konfyans, li ouvri li a ou menm, epi se ou menm ki avèk yon lòt ki ap pale li mal. Ipokrizi se lòske ou gen dwa pa pale moun nan mal, men mwen byen avèk ou, gen yon lòt moun k ap pale moun nan, k ap pale mal, e mwen menm mwen rete la, mwen pa di anyen. Mwen konnen verite a. Se sa ki ipokrizi. Ipokrizi se lòske kounye a mentnan ou byen avè m, ou wè mwen nan yon move chemen, ou pa gen kouraj pou di m sa. Se sa k fè l trè enpòtan pou ke lòske nou di kounye a mentnan yo ankouraje nou pou nou plante, e nou kwè ke youn nan bagay efektivman ke nou te wè maten an ke ou dwe plante, se lasajès. Paske w ap jwenn tout kalite moun ki vini rakonte w tout kalite koze. Se Lespri Bondye ki pou pèmèt ke ou wè kisa ki bon avèk kisa ki pa bon. Pa janm panse ke bon konsèy se moun deyò ki kapab vin ba w li, byeneme. Madanm ou gen dwa ba w move konsèy. Mari w gen dwa ba w move konsèy. Pitit ou gen dwa ba w move konsèy. Nenpòt moun gen dwa ba w move konsèy. E dayè, le pire, c'est que pafwa, moun nan gen dwa ap ba w konsèy e li panse pou li menm, efektivman, se bon konsèy l ap ba w. Men sepandan, se Lespri Bondye ki pou revele w ke konsèy sa a, l p ap mennen w nil pa, sinon ke nan pwoblèm. Se sa k fè Labib nou di kwa, anvan menm ke kounye a menm w ale mande moun, pandan w ap travay, sètadi pandan w ap plante, pandan w ap avanse nan lavi a, chak jou ou konsilte Bondye. Amèn. Chak jou konsilte Bondye. Pandan w ap plante, pandan w ap seme, w ap konsilte Bondye. Paske pafwa ou gen dwa anvi plante yon grenn, men se pa grenn sa ke Bondye anvi ke w plante. Gen dwa gen yon semans, pa egzanp, gen kèk kote, ou pa konn wè gen kèk moun ki vini kote ou, li vle plante konsèy. Sètadi li parèt bò kote w, li vle ba w konsèy nan sitiyasyon ke w ye a. Ki byen. Pandansetan ke semans ke ou menm ou bezwen an se yon silans. Ou ta renmen ke moun nan jis vin bò kote w, li rete avè w an silans.